Madanm mwen se yon bouzen li ye tou. Men lèse m di w byen frè m. M regrèt. E si m te konnen tou, se sa k t ap fèt, m t ap pete fyèl ou avan menm ou te lakay la. M wè mesaj ou, yo te toujou ap di m men m pa t janm vle kwè. M te vle plis prèv. Men sa m wè la yo, yo pa ka photoshoot menm. Sa se tout bon. Kote w kouche avèk madanm mwen sou kabann nan, tèt madanm mwen sou estomak ou a, m wè yo. Tande byen. Bon, gon mesaj m wè w voye kote w di konsa, o wi, pou m avèk madanm m ap fè konplo pou n al viv Indianapolis, sa vle di ke l ap kite m. Stanley, m mande w loray boule m! M mande Bondye m mouri, m mande kote m ap ale a m disparèt, ou p ap ka sove avèk madanm pa m nan. E m wè l di w wi vre l aksèpte. Men tande sa m pral di w la. Wi, madanm mwen di wi. Men mwen m di non. M mande m mouri, sa p ap pase la. E w wè tè sa a m gen Laplèn nan, si m pèsiste, m ta prefere vann tout kawo tè yo pou m redije avè nou. Pou m montre nou kisa mwen menm mwen peze. M p ap vin pase mizè la, paske madanm mwen, se mwen k antre l. E gon mesaj m wè ou voye, ou di konsa, o wi, ou voye, m byen kontan ou te konnen l te mèg. Kounye a ou wè lajè l, oke, ou wè lajè l kounye a, ou gen lili, ou ta vle kòmsi se ou menm ki pou ta gen madanm mwen. M pa gen pwoblèm ou kraze l, ou kraze l men mwen madanm pa m nan, m renmen l anpil, m p ap kite l. E m garanti w, m garanti w sa, ou p ap kraze maryaj pa m nan la menm. Ou p ap kraze maryaj pa m nan la menm. Sèl sa m ap di w baz, sèl sa m ap di w chen, manje atè pa di mèsi, sanwont, paske se kòb mwen k antre w la. Se kòb mwen k antre w. E m ap di w sa tou, ou wè, travay m t ap chache pou ou a, ou mèt tou konnen m bloke l. Ou mèt tou konnen m bloke l. E m ap di w sa, pa kite m vin lakay la pou m jwenn ou. Si m jwenn ou lakay la, gade, yo sipoze tou arete m jodi a paske m ap touye w. M tou di w sa, pa kite m jwenn ou lakay la. Sanwont, san santiman. Gade kote w vin la pou w vin kraze fwaye m. Ou vin la pou kraze fwaye m. An fè konnen ke se kouzen m o wi ki vin la. Oke? M p ap touye madanm mwen, men m garanti w sa. Gade, si nou pèsiste, si nou pèsiste, w ap wè sa k ap rive nou. M di w sa kanmenm. M di w sa. Oh konsa menm? Non monchè eh Banm di w bagay Voice sa w voye a pou mwen menm se madanm ou ta dwe voye l bay ou konprann se madanm ou ta dwe voye l bay men m wè w chwazi voye l ban mwen eh se pa mwen k te chwazi se pa mwen k te vle sa se madanm ou k te chwazi fè l jan w wè li fèt la. Ou konprann? Madanm ou chwazi di e kouzen mwen ye pou jis pou l ka fè m antre. Men m pa wè pou ki rezon w ap di tout bagay sa yo. Sa se bagay pou w ta pale avèk madanm ou monchè. Dayè e pa mwen k te vle. Hein? Afè bagay w ap di w ap vann tè Laplèn pou touye m. Non, jamè. Hein hein. Ou pa ka touye m. Ou konprann ou pa ka touye m. Paske mwen menm se nèg Leyogàn mwen ye. Se nèg Leyogàn mwen ye. On moun ap pale w ap di w ap touye m jamè. Sa pa ka fèt. Ok Hein ay ba yo pale a madanm ou paske mwen m pat vle sa m te di konsa mwen m pa vle antre nan dosye sa e li di l renmen m epi epi sa vin fèt hein poukisa wap menase m wap bay ti presyon hein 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 ou pa fè m sa monchè. Bon tande ki nèg ki pou ta jwenn yon chans pou yon fanm ap fè l vini isit la la pou l pa vini ki nèg hein animal nan san nan san nèt. Men m pa wè pou ki rezon kòmsi wap menase m wap di m tout bagay sa yo non hein sa e bagay pou pale a madanm ou hein ou di m sòti nan kay ou a m pa gen pwoblèm non pou m sòti malgre menm pa gen kote m ale men map sòti wi men afè bagay wap touye a ou mèt retire sa retire sa nan may ou nèt nèt humm m pa ka mouri jamè m pa ka mouri nèg Leyogàn ok.